Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou, kijan n ka fè 1000 view an 2 minit sèlman. An 2 minit, kòman nou ka fè 1000 view. Men, pou n fè l, n ap fè l avèk yon sit. Sit la rele Zevoy. M ap ekri l sou ekran pou nou, pou nou ka wè. N annik monte sou Google, epi n make zevoy.com. Epi n monte sou li. Epi, e pa sèl view nou ka fè avè l tou. M bliye di n sa. M ba nou plis detay ke sou sit la. View, gratis. Like, gratis. Favori, gratis. Kòmantè, gratis. Tout gratis. Yon sèl bagay sou li, yo mete sou sit la, ke son manti li ye. Se followers. Sa vle di, sa e manti li ye, li pa fonksyone vre. Se li pa fonksyone sou sit la, aprè sa tout bagay nòmal. Ou ka fè 1000 view an 2 minit. An 2 minit tou, y ap ba w 50 like. Ou ka pran like, ou ka pran, men ou pa ka pran tout an sèl kou. Sa vle di, chak lè w fin pran, epi ou kite l mache, epi a 2 minit ankò, aprè 2 minit ankò, ou retounen. Se konsa li ye. Men pafwa konn bay plis, selon nan peyi ou ye a. Bon, m pa konn nan ki peyi nou ye, bon, tou, m fè videyo a, m panse tout moun ap gade m tout kote, Ayiti, Jamayik, bagay, se Ayiti tout kote. E m ap fè videyo pou sèl Ayisyen tou.